Ou konn kisa ki erè w fè nan game w ap fè a? Ou fè nèg yo fè video, ou fè Pent News poste l, tout bagay poste l, yo di ou derespekte Topson. Ok fine, lè yo tiye Marco, yo ka tiye Fantom tou, tiye Izolan, tiye Brital, tiye Bricks, whatever sa li ye. Ba petros gen yon prensip menn. Men depi gen youn nan nou k ap viv, yo gentan, nèg yo fè yon erè yo lonmen non w. Imajine w Marco fè yon aksidan la epi yo pran chay sa yo lage sou do w. Ou panse Fantom pral gade w konsa Topson? Ou panse Izolan pral gade w konsa Topson? Ou panse fanatik Marco pral gade w konsa Topson? Menm jan fanatik ou yo pap gad Marco konsa tou. Ou pa gason menn. On nèg bat ou bèt grenn nan mouda w goumen avè l tou. Men lè nèg a fin fè live video la li di Topson son gangster this that. Ok fine. Nèg yo tiye Marco. Men non lonmen. Fantom gen dwa pa deside fè anyen, Izolan pa deside fè anyen, e m pap pa deside fè anyen. Sèl sa m vle w konnen. M ap deside fè yon bagay, e ou fè pati Bapetchoz kòm komik, ou komik. Ou te nan Lejyon Klan. Ou kreten anpil ti jèn. Non lonmen. Imajine w si Marco kase tèt li la li di ou kase l. Sa w konnen k ap genyen? Fòk nou reflechi mesye, nou pa aji a tèt, nou aji a bounda. Ou fè pati Bapetchoz Topson. And pi move enmi pou w ta genyen e Fantom. M pa rayi w non baz, m just di w sa m anvi di w la. E m fini. Grandi.